Bonswa Chrisnette. Gwo bonswa pou ou Liliane, bonswa Junior, bonswa tout ekip lan, oditè, oditris, entènot Radio Kiskeya, byen bonswa pou nou chak, se toujou yon devwa pou n konn sa k gen nan tan, nan zòn Karayib la ak sou Atlantik lan pou aprèmidi jedi ki se 9 mas 2023. Depi maten nan Gran Nò genyen ti aktivite lapli ki kòmanse, sa rive pa rapò avèk yon fwon fwa ki li menm kòmanse fè santi prezans li sou Grand Zanti yo, nan pati nò avèk sid lan, li pwovoke enstabilite sou rejyon an. Enben, sitiyasyon sa pral jenere aktivite lapli sou peyi Dayiti, espesyalman sou rejyon nò peyi an, pou jan n te di l nan maten an e nan aswè a tou. Depatman ki plis konsène se nò. Pandan jounen an te deja gen lapli ki ap tonbe sou rejyon nò, l ap rapousuiv sou rejyon sid. Aktivite lapli yo se nòdwès, nò, nòdès, lwès, sid, sidès, sant, Latibonit avèk Grandans. Pou Pòtoprens ak zòn ki antoure n yo, ebyen plizyè kote de manyè sektoryèl pral kapab resevwa aktivite lapli tou aswè a nan kapital la. Pou lanmè a, se prekosyon kòt nò, Gòf Lagonav ak kòt sid. Sitou pou zòn kotchè nò, kote van ap soufle nan direksyon nòdès rive jiska 20 ne, wotè vag yo ap vasiye antre 3 a 4 pye toupre kot yo, men nan mitan lanmè a se 5 a 8 pye. Nou mande vwalye, chaloup, bwa fouye pran prekosyon bò litoral la e mitan lanmè a, li enpòtan pou n pa ta penetre ladan l. Aprèmidi an, solèy la li ap kouche a 5 è 56 pou l leve demen maten a 6 è 2 minit. Tanperati lan ap chite antre 20 a 22 degre Sèlsiyis an mwayèn. Kot n ap pale a la, nou gen Gran Nò ki bonbade anba nyaj e gen ti fin pwi pa entèmitant nan plizyè kote. E gen van tou k on ti jan trè trè fò nan plizyè kote nan depatman nou yo. E genyen nyaj tou ki kontinye ap kouvri syèl la e gen posibilite, jan n sot di a, plizyè kote kapab resevwa aktivite lapli pou aswè a. Se la nou mete yon bout nan sa ki gen pou wè nan zafè meteyo, yon ti apèsi pou demen, ebyen vandredi, samdi.